Salut mes loulous, kijan nou ye? Se Telly, Telly's Lifestyle. So, avan videyo a menm kòmanse, nou konnen m toujou pran ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abone ak chanèl la, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo, e mèsi a ou menm k ap gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like videyo a. E si w pa t abone ak chanèl la, kisa w ap tann? So, pandan w ap pran tan w pou like videyo a e abone ak chanèl la, m ap deplase, m ap retounen back. Ok, mes loulous, kijan nou ye? Nou tounen back avèk videyo a. Si w poko like videyo a, bay videyo a yon like epi tou abone ak chanèl lan si ou potko fè sa. Pou moun k ap di lè m chita e rad m konn pa gen yo. Mwen gen rad sou mwen, se jan m chita ki koz ke se mezi tèt anlè la ou ki parèt tankou moun k ap fè foto paspò. So yeah, so videyo a, avan n ale pi lwen, bay videyo yon like, abone ak chanèl la. Mwen konnen se pa yon videyo zen m pote pou nou, but m ap priye nou anvi an gaz gad videyo a e pataje videyo a so ou ka sove lavi yon lòt moun. E pa bliye abone pou nou ka rive a 5000 abone, pou nou ka fè giveaway lan ki ap 25 desanm. Jan nou wè l nan tit la, ki pi move eksperyans ke mwen te pase apre moun ke m t ap viv avè l Ozetazini te mete m deyò lakay li. Pi move eksperyans lan se te al viv avèk ex mennaj mwen. Wi, sa se te pi move eksperyans la. E m konnen videyo sa, li ka mete dlo nan je w manmi, mwen mande w padon paske mwen te nan nesesite pou m te oblije ba ou manti pou m te ka make sure ke ou ok. So, m pa ta pran m pèdi, m pa ta pran m nan soufrans deja pou m ta pral mete w nan soufrans paske wè madanm sa, I mean, tèt fè mal madanm sa kont pou l touye m. So, m pa t ap janm, m ta pito kriye over and over, but m pa t ap janm santi kouraj mwen pou m bay manman m manti, you know? Kòmsi pou m koz manman m ap soufri. Men mwen oblije te bay manman m manti a jis pou m te ka asire m ke manman m te ok. So, apre m te fin kite lakay, apre moun ke m t ap viv avè l la te arive mete m deyò lakay li, Telly te oblije al viv ansanm avèk ex mennaj li. Wi, wi, wi. Mwen vin arive a viv avèk mesye. Moun mwen te konnen lè m t ap pale nan telefòn avè l chak swa, ap pèdi nwit nan telefòn, bèl womans lan, e pa t moun nan sa. E yon lòt bagay, ou menm k ap gad videyo sa ki se yon jèn, ki gen entansyon, tankou di paran w pale anpil, pou yo pa renmen mennaj ou. But, paran w, sitou manman, li gen yon ensten ke li wè, li wè yon bagay ke ou menm ou poko wè. Li gen presantiman gen yon bagay ki pral vini ke ou menm ou poko gen le kouraj, ou poko gen kapasite pou ou wè l, so se te manman m sa. Lè m voye foto mennaj la bay manman m, manman m te konn toujou di m ke, oh, Telly, mwen pa konnen, mwen wè misye, paske manman m se moun legliz, so manman m di, èske misye al legliz? Èske, wi, misye te temwen Jewova, m di manman misye al legliz, but mwen menm, toutotan m ka wè sa ki koz mwen renmen moun nan, mwen pa kè de sa moun ap di, m ap still fè sa m vle fè a. E manman m tou se tip de manman, li pa pral di w, ou sipoze fè sa, ou pa sipoze fè sa. Li pa konsa, l ap ba w, e kòmsi opinyon pa l an apre l ap kite w ale avèk flow an. So, whatever sa k rive w, li rive w, but l ap jis pale w bon konsèy ke yon manman sipoze ba ou. So, se te manman m sa. So, lè m vin, e moun nan vin arive mete m deyò, manman misye m te konn pale ansanm avèk li, li te konn aji byen ansanm avè m, rayi andidan l blan, li te konn aji byen ansanm avè m lè m te nan nesesite. So, li di Telly ou mèt vin lakay mwen. Epi vrèman vre, m pran tout afè m vrèman, epi mwen rann mwen lakay misye. M rele Alix, paske Alix te toujou bon zanmi m, tounen yon fanmi pou mwen. So m te wè si m gen mennaj, pito m al lakay mennaj mwen olye m te vin lakay zanmi, olye m te vin lakay zanmi ki se Alix. So lè m al lakay misye, timoun, mwen p ap ban nou manti, pa yon semèn apre, tout bagay kòmanse chanje. Mwen kòmanse konn sa k rele masife. Masife m te konnen anvan moun nan te mete m deyò a, sa pa t anyen. Se kounya moun nan masife. Se kounya m ap konn pwoblèm. So, misye vin kòmanse pa respekte m. Manman misye kòmanse chanje avè m paske misye te konn ap babysit pitit manman, paske manman te gon ti bebe alepòk. M tèlman renmen timoun, lè mwen vini, mwen asepte kòmsi pou m ap babysit pou misye, pou misye te ka soti, pou misye te ka enjoy li avèk zanmi. So, mwen tankou lè m pa al travay, mwen ret nan kay la pou m babysit. Vin jwenn se te nou de a k ap travay, manman misye avè m, misye pa t ap travay, se soti avèk zanmi maten, midi e swa, bagay sa yo. So misye vin kòmanse chanje. Mind you mwen menm, m pral lekòl sot nan kolèj, m al nan inivèsite 4 jou nan yon semèn, lendi a jedi, epi te li pral travay chak jou Bondye mete m al travay. M fin lekòl a 1 è, so chak jou m kòmanse travay 3 zè pou minwi. Imajine w m antre lakay a 1 è di maten, then a 6 è pou m al lekòl. So, mwen te toujou ap travay paske mwen konnen kounye a, mwen pa gen a ki rele a ki kriye. Manje m se mwen menm, dlo m se mwen menm, kilòt la e mwen menm, tout bagay se mwen menm. E m al kou sa e m gon fanmi Ayiti, depi w aletranje, no matter what, y ap toujou gon espwa kanmenm. So, m ap gade pou m wè si manman m ta gen pàn 100 dola pou m pa ka voye l pou li, sa t ap fè m mal. E alepòk, e manman m ki te konn ap fè ti transfè sot Ayiti voye pou mwen, se bagay ki te konn fè m mal anpil anpil ki koz m te gen ti djòb McDonald. Zafè rayi, rayi chen andidan l blan ti djòb McDonald sa te ede m, se te baton Moyiz mwen l te ye. So, misye vin kòmanse pa respekte m, yo just wè m tankou yon sentaniz. So, se rete, fè manje, take care timoun, epi misye ap derespekte m, misye vin kòmanse wè m pa sanble l, misye ale l pran lòt fi, ap twonpe m a lòt fi, vire a lòt fi, se pandan kòb kiyès k ap spend, se te kòb mwen k ap spend, paske, blòdè pa t ap travay, se te kòb te li k t ap spend. Se lè m vin kite avèk misye epi m vin ap konnen tout bagay sa yo, misye asepte mennen zanmi nan club, nan restoran, di oh, you know, l ap peye, e kòb kiyès ki t ap peye, e te kòb travay di m yo ki t ap peye, ok? So, rive yon lè, premye bagay ki koz ke mwen moun mwen ye jodi a, se tout peripesi sa yo. Paske manman m se yon moun ki tèlman respekte moun, kit ou te ou t ap travay lakay la, kit ou te fanmi ou pa, moun lakay mwen konn viv avèk moun. M ap gade pou jan manman m trete moun k ap travay lakay yo, manman misye pa t trete m konsa. Misye antanke menaje pa t wè m konsa. Yo te mete m pi mal ke te yon tchoul, ke te yon sentaniz. Rive yon jou, nèj ap tonbe deyò a, timoun. Epi manman pa t vle pou misye dòmi avè m. So, mwen, chak lannuit fòk m al dòmi avèk manman an epi misye li menm pou l dòmi pou kò l. Epi yon bon jou m sot lekòl m al travay epi m antre mwen fatige dòmi pran m. Epi misye te chita bò kote m nan salon l ap jwe game, dòmi pran misye. So, mwen pa gentan ale nan chanm manman pou m al dòmi. Manman pa fè ni 1, ni 2, ni 3. Pandan nèj ap tonbe deyò a, manman pran yon gwo bokit dlo glase. Imajine w nèj ap tonbe l fè frèt. Moun nan pran yon gwo bokit dlo, li vide sou mwen a kote m t ap dòmi an. Li vide sou mwen ak tout misye. Menm si misye te gen defo vrèman, but la li te defann mwen, sa pa t fè l byen, li te pale a manman, sa pa t fè l byen. But bagay sa te tèlman fè m mal, tandiske chak tan manman m di te li ki kote w rete, m bay manman m manti pou m te ka fè manman m pa t soufri, m di manman m m ap viv avèk Alex, paske manman m te konn toujou konnen Alex se yon bon moun, Alex ap ede m. Manman m pa t janm di manman m ke mwen t ap viv lakay misye. So, mwen fè anviwon 3 mwa ap viv avèk misye e 3 mwa sa yo, yo aprann mwen anpil, anpil, anpil. Dèfwa ou ka wè w renmen yon moun, dèfwa ou ka wè paran mennaj ou renmen w, but se toutotan ou lwen yo. Se toutotan ou pa viv sou menm teritwa avèk moun nan. Une fwa ke w ap viv sou menm teritwa avèk moun nan, ma chérie, mon chéri, mennaj sa w te gen an, w ap mande èske se te li menm sa. Mennaj sa k t ap pèdi nwit ap pale nan telefòn, ap di w kòman w bèl, kòman l renmen w, kòman li this li that. Lè w vin avèk, e an mòd granmoun yo di se lè w ap dòmi avèk jan ou konn kijan jan wonfle. So se lè w vin rete nan menm kay avèk moun sa, ou vin ap aprann de seri de abitid ou pa t janm te konnen nan moun nan, ok. So lè m vin wè sa, misye pran twonpe m, manman misye pa respekte m, mwen vin kòmanse ap mennen yon vi de kalamite. E m still ap soufri, m pran bal mwen ofon pou m pa t janm di manman m sa. Manman misye te konnen m te bay manman m manti, misye te konnen mwen te bay manman m manti, epi yon bon jou m al travay, yo chwazi bay manman m kout pik la. E m p ap ba w manti, mwen pa rayi moun, but on moun ki fè fanmi m tankou m ap pale w de manman m, grann mwen, moun lakay mwen kriye, moun sa ke m pa ka di w, gèl, sèl Bondye k pou ta vini pou l ta chanje lide m de yo, but mwen avè w se de moun ki fini fini. So yo jwenn mwen, yo rele manman m epi pandan gèlè dam nan ap pale a manman m epi li fè espri l di manman m ke mwen e lakay li mwen rete depi moun mwen t ap viv avè l la te mete m deyò. Mezanmi manman m kòmanse kriye e m ap bay manman m manti. Chak jou lè m nan travay manman m ap di te li fè m pale avèk granma Alix m di non, an l al travay l ap fè de nwi e poutan e paske m pa t ap janm viv avèk Alix vrèman alepòk. So, vin rive fèt misye, kisa m fè? Mwen travay di timoun nan McDonald. Nou wè mizè m di nou m t ap pase nan McDonald sa. So, mwen travay di pou m te ka achte on tenis Gucci paske misye te mande m. M travay di, m met awè, m met awè, m met awè, m met lè, m met lè, m met lè, m met lè, zo do m fè m mal, m tòde m up, m tòde m up. Pou m ka achte tenis lan pou brother. Epi lè fèt la rive, li te fèt an desanm, epi m achte tenis lan pou li, m pote l pou li. M montre m li kontan paske, oh, ki moun ki ta jwenn yon enbesil ap travay di achte Gucci bwa mete pou pa kontan? Ki moun? So, bèl doudou, misye montre m li kontan, epi nan pita, misye pa fè ni 2 ni 3. Misye pete yon diskisyon avè m, sa vin arive goumen epi misye tire kou sou mwen. M bay fòs m goumen jwenn gason. Li tire kou sou mwen, li bat mwen. So, misye vin di m li sorry, bagay sa yo, e lè bagay la fèt la, manman l t anndan, zanmi l te la, paske se zanmi l, tout sa zanmi misye te di misye, se wi, amèn. Misye pa t pran m pou anyen, anyen, anyen. Epi jou fèt la, m ap di m ap pran jou a off, èske w vle soti, sesi, l di m nope. Epi mwen vin arive soti, I mean, jou a m al travay, e pandan m nan travay, misye menm arive koze avèk moun k ap travay nan travay mwen, medam k ap travay nan, misye te degrade m nan tout sans. So, lè m al gade, lè m al gade, tifi a rele m, li di, o te li vin gade, o men mennaj ou wi, o mennaj ou bèl, mennaj ou fly, misye fre. Lè m ap gade m ap wè Gucci l nan pye l, tandiske lè m al achte Gucci a, nèg la tèlman wè m sanble yon ti soufriskè, Li santi m redi pou m te fè kòb la. Li di w pa bezwen peye pou sentiwon an, mesye a fè m kado sentiwon an for free. Timoun, mesye a fè m kado sentiwon an for free. M bay misye l epi misye abiye epi l soti avèk zanmi but li pa t ka soti avè m. Lè m vin reyalize, li te pran m tan pou m te konprann but lè m vin konprann m wè l te gen rezon. Ou pa ka abiye fre pou ap soti yon sentaniz. Ou pa ka, ou menm tou, anvan w di w renmen yon moun, make sure ou renmen tèt pa w avan. Si w pa renmen tèt pa w, kòman w pral fè arive renmen moun sa? Si w pa renmen tèt pa w, si w pa valorize tèt pa w, okenn moun p ap valorize w. Se kòmsi respè ou bay tèt ou a, se li menm w ap jwenn. Si w ap mache nan lari prèske toutouni chak tan w ap fè makak, se tou nòmal pou w jwenn bòdè a fè w ptit, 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 whatever jan. Wi, jan ke mwen di nou, se sa ou e, se sa ou pwojte an, se li ke w ap jwenn back. So, lè m vin wè sa, misye soti, li soti san mwen, but lè m gade m wè, ki moun mwen ye, m ap travay di nan McDonald, epi m tou lèd, tèt mwen pa penyen, pou ki rezon pou l ta soti avè m? So, m p ap ban nou manti timoun, sa te vrèman fè m mal, paske m potko janm santi yon moun brize m nan eta parèy, paske m te travay di pou m te save kòb sa, e lè a chak fwa m ap mande èske se manman misye k ap trete m konsa vre, oubyen èske se nan rèv mwen te ye, but ma chérie, mwen pa t nan rèv, e te yon vi tout bon, tout bon. Mwen fè 3 mwa nan mizè sa, m sanse fè 3 mwa ladan, novanm, oktòb, novanm, desanm, janvye. An janvye, Bondye vin retire m nan mizè sa, koz mwen ansanm avèk Alex vin ansanm jounen jodi a. Anfen, li te lè l te tan, paske m pa yon move moun, mwen pa t janm merite yon vi konsa. Lè m vin kòmsi ap ranmase tèt mwen pou m wè kote m te ye, m ap di, èske se danm mwen te danm oubyen m te, kisa k te pran m? Men fòk m te pase nan etap sa yo pou m te ka bay lavi m yon sans, pou m te ka gen yon karaktè. So, ou menm k ap gade videyo sa, kisa ke li vle di w kounye a? Si ou ansanm avèk yon moun, moun sa bat ou yon premye fwa, ma chérie, ou mèt met sa nan may ou. Si se pa Bondye k pase nan tèt moun sa, moun sa p ap janm chanje. L bat ou yon premye fwa, l ap fè l yon dezyèm fwa, l ap fè l yon twazyèm fwa, e sa rive m. So, si ou pa met yon fren ladan, se pa Bondye k ap met yon fren ladan pou ou. Fòk ou retire tèt ou nan mizè sa. Pa rete di, oh Bondye kilè w ap retire m ladan. But ma chérie, ou pa fè yon move pou retire tèt ou ladan. E dezyèmman, whatever moun ou ye ansanm avèk li a, pa janm fin panse ke moun sa, ou tankou ou pral bay fanm ou do pou entèl, bay moun nan do, paske lè w kòmanse viv avèk moun sa, w ap pral wè seri de bagay ke w pa t janm konnen. E la majorite dè fwa sa konn fini mal, e konsa tou sa konn mache, but pi souvan, lè w pa viv avèk yon moun, renmen an fèt dèyè telefòn, se wè moun nan wè w, ou poko ap viv sou menm teritwa avè l. But lè w vin nan yon pwoblèm, ou vin ap pataje menm, oubyen ou vin ret nan kay avèk moun sa, se lè sa w pral konnen èske e aman sa te renmen w pou tout bon. Èske relasyon sa se. Yes mes amours, se la m ap mete fen ansanm avèk videyo jodi an. M vle fè nou konnen ke paran w pale w tande l. e gen relasyon w genyen, ou poko prè pou gentan al viv nan kay ansanm avèk moun sa, paske ma chérie, ou poko konnen moun sa vre. Gen, mwen aprann sa nan move sans lan. Men, menm si w nan yon sitiyasyon lavi, nou menm ki nan Amerika, k ap pase mizè lakay yon moun, so, oubyen nan peyi, lòt peyi etranje yo, si ou panse w gon mennaj, ou panse w pral kite lakay moun nan pou al viv avèk moun nan, so, m vle di nou pit, si w gen nan men w, ou mèt just anfèmen yon chanm kay al viv pou kò w, paske gen relasyon w gen, pa moun nan, pa di m ap di w moun nan pa renmen w, but ou poko prè pou ou menm avèk moun sa al rete nan kay ansanm, ok? So, mwen, m te aprann sa nan move sans lan, nan move lè a, e mèsi Bondye, paske Bondye pa t kite mwen andire kalamite sa plis, paske m te rive nan yon pwen mwen panse avèk swisid, tiye tèt mwen, paske m te vrèman nan yon move nivo, paske mwen te renmen yon moun plis ke moun nan te merite, e m te renmen yon moun plis ke m te renmen tèt mwen, e mèsi a Bondye, mèsi Alex, ki vin chanje lavi m, ki vin fè m kòmsi, ki vin fè m, ki vin koz Telia ap reviv jounen jodi a, paske m te konn toujou di, èske l ap posib pou m renmen yon lòt moun? Èske l ap posib pou m fè vi m ankò aprè eksperyans sa? But wi, Bondye fè l posib e l tounen posib ankò, koz mwen gentan gen 2 zan rete nan kay ansanm avèk Alex, so, well, li pa pi mal ke sa. Lang a dan pa janm pa mòde, men li pa pi mal ke sa. Si nou vle m pale nou yon lòt videyo, wi, jan m t ap di nou an, telefòn nan te vin arive koupe. Si nou vle kòmsi pou nou ta konnen plis eksperyans tankou pou yon jèn k ap viv nan kay ansanm avèk mennaj oubyen whatever. So, si nou ta vle tande eksperyans lan oubyen kijan m santi m de sa, so, kite l nan kòmantè la, epi avèk plezi m ap fè videyo a pou nou. So, mwen rete kwè ke mwen pote eklèsisman pou nou tout, koz nou tout te toujou bezwen konnen ki pi gran erè, ki pi move eksperyans ke m te fè. So, sa se te eksperyans lan sa. So, sa, whatever sa nou bezwen konnen an, kite l nan kòmantè a. Ou feel free pou kite kòmsi pote opinyon, si w te nan plas mwen, kisa w t ap fè. So, yeah, pote opinyon, di m kisa w panse. So, n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen ti videyo. Bye!